beautiful people. It's your favorite chef, Makaya Joe. Ayisyen natif natal mwen yo, m konnen nou konnen egzakteman sa k nan men m nan la, li pa bezwen entwodiksyon. M ap montre nou ti seriz sa a, se nan epòk lapli nou ye, lè lapli tonbe, seriz sa yo mi fasil e rapid. E la, kounya la, e m pa gen blender, m ta fè yon bon ji seriz aswè a, e m deside, jan m te fè avèk konfiti pèch lòtrejou a, m pral fè yon ti konfiti seriz. Mezi pou m gen la, lè m gon zanmi vini oubyen lè bouch mwen anvi pran yon ti bagay dous, kòm m pa pran anpil sik, m pral fè yon ti jwe avèk li. Rien d'extraordinaire, yon ti kanèl, yon ti anetwale, yon ti sik byen lejè, yon ti sitwon, yon ti pekten, kisa ankò? Whatever it is that you feel like putting in there. W ap pral kite l bouyi, ou kite l masere, ou kite l kuit, epi ou drese li, ou kite l frèt, ou mete l nan yon bokal, epi that's it. Ok, guys? Hello, hello, guys. As promised, men konfiti seriz lan, kòm ou ka wè. E anpil eskiz, paske m pa t gen chans vrèman montre nou pwosesis lan. Men, vwasi e vwala. Si nou te wè videyo e konfiti pèch la, pa gen grann diferans, se menm ti bagay yo. Lave seriz nou, mete l bouyi avèk sik, avèk anetwale, kannèl, tout sa ke w konnen kòm epis dous ke w renmen. Ok? Men li, men li, men li. Kòm mwen di nou, blan an poko vrèman evolye paske l poko fè smell-o-vision. Menm aprè kwison seriz la, li vrèman gen yon odè ekstwòdinè. E m ta kapab di w, sant lan k ap degaje a vrèman pwopaje tout kote la. Gen moun k ap chita la, k ap tann kasav la pou m sèvi l ba yo. Gen manba, ou ochwa ka met tou lè de. I mean, vrèman, manje lokal la pa gen pi bon pase li. Manje natirèl, manje biyo, manje lokal, sèvi avèk kalbas. W a di mwen li fè manje a gen pi bon gou. Alò, e pa mwen ki di sa non, anpil lòt moun ki di, kilè kalbas la bay manje a pi bon gou? I don't know, you guys. Eseye. W ap fè m tris nan yon lòt semèn lè m wè m rive lakay la, mwen m ap vire tout bagay sa yo. E m di w mèsi, paske w fè gou lokal la, gou Ayiti a retounen nan mwen. Mèsi, m p ap janm bliye sa. Oh, you're very welcome. Enjoy avè m, tande, guys. Wi, moun nan dyaspora yo pale avèk yo non, sa w ap di yo? Peyi lòk. Peyi lòk, epi kè m ouvè. M pa konn bagay ki terib. Gwo koze. Lakay se lakay. Lakay se lakay. Èske gen de tankou lakay? Non, pa gen sa. Jamè. Ok, Bertho, mèsi. Mèsi, maman. Men yo pa di m visye. Èske w visye vre? Oh! La ta ka ou pa visye? It's done. Try it, let me know how it turn out. Eseye l, fè m konn kòman resèt la sòti pou ou.